Medam e mesye, bonswa, kòman nou ye? Nouvèl la rantre lakay ou, kèlkeswa lè w ap koute nou, kote w ap tande nou, jere pran kont pote salitasyon sa lakay ou. Zanmi m, frè m, nou pral pote yon enfòmasyon pou ou ki ekstrèmeman bon pou w tande. Pa bliye abòne, pataje, like. Lè ou fè sa, ou ankouraje nou, ou ede nou a avanse, ou ban nou fòs pou nou kontinye chèche enfo pou nou pote ba ou. Mentnan, nou rive nan yon moman nou pa ka kite tout tan, tout tan se blan k ap deside pou nou. Pa bliye, se pa t blan ki te ban nou endepandans ke nou genyen jodi a. Malgre nou fè kado l, sonje byen, se san zansèt nou yo ki te koule, yo te soufri, yo pran move mò pou yo te kapab ban nou libète sa ke nou gen jodi a. Mentnan, il est important pou nou kapab chwazi kisa nou gen bezwen. Kisa ki fè nou mal? Kisa nou santi k ap bon pou nou? Se pa caricom ki pou ap deside. Se pa ameriken ki pou ap deside. Se pa Kanada ki pou ap deside. Alò, m kwè ke nou gen, nou gran timoun. Nou kapab janbe lari pou kont nou. Li enpòtan pou nou kapab chwazi kisa k ap bon pou nou. Imajine w kòman w konprann n ap viv nan yon peyi, peyi a fin kraze, nou gen yon pakèt dyaspora. Tout deyò, yo anvi rantre, yo bezwen vin envesti, yo pa ka rantre. Mentnan, nou pral fè w tande tout enfo sa yo, li enpòtan pou w kapab rete konekte ansanm avèk nou, se jere pou rann kont. Nenpòt moun ki pa jere, kenpòt gouvèneman ki pa jere, ou gen pou w rann kont. Paske ou pral wè sa w seme pou tiye pwòp frè w, enben lè l leve, se li menm ki pral kanpe, ki pral detwi w. Sa m di w la a m kwè w gran timoun ou konprann. Rete branche, n ap tounen nan yon ti moman. Pour les aïeux, pour la patrie, ô Dieu des peuples, ô Dieu des peuples, sous ta garde infinie, donne-nous notre vie. Ô Dieu des peuples, ô Dieu des peuples, pour les aïeux, pour la patrie. Ô Dieu, ô Dieu, ô Dieu des peuples, pour les aïeux, pour la patrie. Byenvini yon lòt fwa sou chanèl paw lan ki se Ti Koze TV, yon chanèl ki la pou enfòme ou de tout sa kap pase nan 4 kwen peyi a. Si w pa se premye fwa, pa bliye kite yon abòne pou chak fwa n poste yon nouvèl enfòmasyon pou w ka toujou rete enfòme. Enfòmasyon kap domine aktyalite an jodi an la ki se 27 mas 2024 lan, ebyen la caricom avèk Viv Ansanm la, nou ka di yo vin parèt sa fas a fas kounya. Paske Viv Ansanm li menm la fè yon pwopozisyon la a caricom e yo kanpe rèd dè pwopozisyon ke yo fè a la. Ebyen mesye Viv Ansanm yo mande pou caricom fè sa ke lap fè a peyi a rapid rapid paske si ke yo pa deside desizyon Ayiti e pran, ebyen la yo menm yo pral pase a plan B. Yo pral fè sa ke pèp la bezwen an. Sa pèp la bezwen se enstale yon moun. Ebyen yo menm yo pral pran tèt peyi a la pou yo enstale moun ke pèp la bezwen an. Sa vle di nou ka wè klè, e nèg Viv Ansanm yo menm yo pa gen pwoblèm a Guy Philippe, e yo toujou pale, yo toujou di w, Guy Philippe son òm onèt ke l ye. Sa vle di si mo sa yo soti nan bouch nèg yo, sa vle di sa pwouve ke yo pa ta gen, yo pa gen pwoblèm si Guy Philippe ta rive pran tèt peyi a, si yo toujou ap pale nan tout dosye politik, nèg yo toujou drese, yo toujou site non Guy Philippe. Ebyen nan moman n ap pale avèk ou la madam e mesye, bagay lan konplike pi rèd Ayiti. Nan moman la, anpil moun ap kite peyi an, si n ap gade sa trè byen sou entènèt la la, yon pakèt ti videyo k ap sikile kote yon pakèt elikoptè ap fè vire tounen Ayiti, ap bwote moun pase pa Sendomeng fè leskal al nan lòt peyi. Se konsa bagay yo ye. Ayiti envivab, bandi rann moun envivab e oligat kowonpi yo ankò pa vle bay Ayiti yon chans. Nou gen caricom on pongongon, nou gen loni on pongongon ki pa vle pran tan pou yo kreye yon konsèy prezidansyèl anndan peyi a, pou yo mete yon tèt an tèt anndan peyi a la pou peyi a fonksyone. Sa vle di, toutotan peyi a nan malsite, yo antre plis kòb. Toutotan peyi a p ap mache, sa vle di yo menm fòtin yo pa menase. Toutotan bandi ap touye moun, fòtin yo plis an sekirite anndan peyi a. Yo konnen lejou genyen yon leta serye Ayiti, gon pakèt oligat k ap fè kase kouvri pou yo, yo tout pral pran kòd. Ebyen y ap evite sa yo. On pakèt vakabon ki anndan pouvwa Ayiti, grenn moun ki mete tèt, ki vle mete tèt avè pèp la, nèg yo toujou ap fon fason pou yo asasine l. Se sa k rive Jovenel. Si Guy Philippe pa veye kò l la, nèg yo ap tchwe l avan ke yo nome l prezidan paske yo gentan menase l deja. Rantre nan Sena de la Repiblik. E moun ki moun. Pou Ayiti sove, gen moun ki dwe rantre dans la chambre des députés. Pou Ayiti sove, gen moun ki dwe rantre nan primati lan. Pou Ayiti sove, bien sûr, gen moun ki dwe rantre nan tout enstitisyon kle etatik yo, ladwàn, DGI, ministè dè finans. OK? Ki pral kontwole pou ede peyi a soti. Pou Ayiti dekole tou, gen moun ki dwe al nan prizon pou yo kondane a pèpetite, menm a travo fòse, pou y al kase wòch nan lari, kraze beton, kèlkeswa moun ke yo te ye a. Pou Ayiti sove tou, gen moun, de manyè sovaj, sadik, ou dwe pran yo, pann yo sou chandmas la, ou dimwens ou fouye yon fòs komin devan tou 2004 lan, anfas Palè Nasyonal bò mi Pana a, ou fouye yon fòs komin nan mitan lari an, epi ou lage moun sa yo ladan l tou vivan, epi ou vin avèk yon kantite kamyon beton, ou vide sou yo, ou antere moun sa yo tou vivan, epi ou bare espas la, aprè 3 jou di machin pase sou espas la. Ou fout kondane sa yo, ou antere yo tou vivan, ou fè yon sakrifis avè yo pou Ayiti libere. E se sèl mwayen pou peyi a libere. Moun sa yo kiyès ke yo ka ye? Se de moun ki nan politik. Se de oligak kowonpi k ap tiye moun, k ap vann zam, k ap rantre bato zam nan peyi a pou touye moun nan peyi a. Se de moun ki nan dwa imen. Se de moun ki nan laprès tradisyonèl. E fòk peyi a konnen yo pou lè kabwèt la kole pou nou konnen egzakteman sa nou gen pou nou fè. Paske nou pa kapab kite yon peyi avèk de moun ki fin rich. Kisa n bezwen ankò? Ban m yon rezon, kisa n bezwen ankò? An jodi a la, mesye, si yon nèg ta di m konsa ke, o wi Bertho m pa nan Guy Philippe, m ap tande w. Ou pa nan Guy Philippe, tout moun pa oblije renmen Guy Philippe, paske Guy Philippe pa yon fèy 100 dola ameriken. Ou genlè fou. Guy Philippe pa yon fèy 100 dola ameriken, pa yon bout 100 dola ameriken, ou pa t ap renmen Guy Philippe, tout moun pa oblije renmen Guy Philippe. Men fò w respekte desizyon yon majorite. Fò w respekte lè yon majorite kanpe l pran yon desizyon. E sa k koz nou pale de demokrasi. Mesye, yon nèg ki nan laprès, ou gen dwa pa nan Guy Philippe la. Se dwa w. Men tande byen, si w di m konsa ke Bertho, ou se yon nèg ki respekte lalwa, enben ou gon vye konstitisyon ki te la a, ki te mete de Ayisyen ki te vwayaje deyò, ki se konstitisyon 87 amande. Ou ta di m konsa, ou prale pi prè konstitisyon an, ki se vè la Cour de cassation. Lè w pale de la Cour de cassation, kòm le pli souvan yo toujou pran swa prezidan an, men kòm prezidan ki la li menm, se prezidan pa Ariel ke li ye, otomatikman gon gouvènman avèk de moun ki responsab, ki respekte tèt yo, y ap oblije kraze gwoup moun ke Ariel te mete yo, men w pral oblije ale nan kou lan pou al pran moun ki te byen nome yo, moun ki pi ansyen yo. W ap pran youn pami yo pou vin mete prezidan de la repiblik epi w òganize w, ou di konsa ke fòk nou antann nou pou nou jwenn yon premye minis, pou nou mete yon gouvènman, pou nou kapab òganize n pou nou fè eleksyon nan peyi an, pou ke nou kapab mennen peyi an vè lòd demokratik. An! N ap fè pwomosyon pou Ted Syndic. Ted Syndic ki se yon ti chyen douvan pòt Bidyo. Ke se Bidyo ki kanpe dèyè yo. W ap fè pwomosyon pou yon ravèt do kale ki rele Magalie Comeau Denis. Yon chyen ki pa, tande, yon ti manman chyèn ki pa gen 3 moun dèyè l. Kounye a w di m konsa ke se yo k ap siyen non nan, siyen nan non kiyès? Nan non tout la dyaspora ayisyèn, nan non 12 milyon ayisyen. Mesye, enben mesye, franchman, ke nou tiye tout moun nan peyi a avèk mikwo nou an? Men franchman li pa posib mèt la. Ou di m konsa ke André Michel sou tab de dyalòg? Oh! Rete! M poko janm sezi konsa non mèt la. An pou di m konsa ke Claude Joseph ki te bò kote m nan, ki te nan ekip pa nou an, ke dyaspora ayisyèn nan te konn te bò kote l, nou te mande l kanpe bò kote l lan, pou Claude Joseph chita sou yon tab, k ap pale de 7 manm ke l konnen trè byen se oligak kowonpi ki kache dèyè sa, pou sistèm nan de renouvle tèt li, kòmsi nou pèdi Claude Joseph ou pa menm kesyone l menm. Rete! E pa ti kou nou pran la nou mèt la. E pou n ap pale de majorite, pou n ap pale de demokrasi, pou n ap pale de pèp ayisyen. Epi la mesye, pèp la di men kiyès ke l vle. Epi nou fon konplo kòm kwa ke nou ble, kòmsi nou pase chwa pèp la anba pye. N ap mennen Ayiti vè yon veritab jenosid. E tout nèg ki la, sa k fè w, ou konn sa ki pi grav la? Mesye tonnè kraze m menn. Franchman menn, pèp la ta sipoze fout manchèt sou tout nèg sa yo nèt. Ou konn sa k pi fè mal la? Tout sa w tande k ap manniganse sou tèt peyi a, chak nèg kache nan yon ti kwen anndan lakay yo, yo mete yon ti limyè sou yo, avèk yon telefòn, y ap pran desizyon sa a sou non kòm pèp. Rete! Ay mesye woo! M poko janm sezi konsa le ciel. E bagay la fwase m menn kòm ayisyen. Paske m nan mikwo a chak jou, kantite moun k ap pale avè w. Befo Beto ap pale tout kote, nou gade kòmantè yo, nou gade nan ki nivo pèp la ap eksprime l. Emisyon w wè nèg yo ap fè pwomosyon pou fatra yo a, w ap gade ki jan pèp la ap eksprime l. Li di moun ke l vle an. Epi pou chak nèg kache nan chanm kay avèk yon telefòn nan men. Mesye pou n ap fè konplo sa sou do pèp la. Bon, tande byen, sa nou pral dirije. An nou deside pou ke nou siyen pou nou gen gwoup militè etranje nou. Chak kote nou pase nou chak gon 100 nèg ame ki se etranje dèyè do nou. E pèp sa nou pral dirije, yon pèp ki pa aksepte nou, ki pa tolere nou, ki pa konnen nou, ki pa kanpe dèyè nou, se yo nou pral dirije. Men ki desizyon nou pral pran menm? M ap di sa pou peyi a. Ou wè sa n ap fè la a? Gon nivo n ap rive. Gon nivo n ap rive, n ap jwenn on 500 mil Ayisyen soti nan dyaspora a, yo pral rejwenn Babekyou. Tonnè kraze m, n ap sezi wè sa. Gon nivo n ap rive, n ap jwenn 1 milyon Ayisyen pran direksyon Dèlma 6, yo al rejwenn Babekyou pou yo di yo nan viv ansanm. Nou pa ta fè yon ide. Gon nivo n ap rive, n ap jwenn tout Ayisyen erije tèt yo an veritab gang pou yo tiye tout politisyen ayisyen. Tonnè kraze m mesye, paske n ap chèche l. Paske li bagay la twò klè, li twò kri. Oh! Mesye wo! An konsa, konsa pou n alèz, pou n ap fè l, devan yon pèp ki di men sa ke l vle. Devan yon pèp ki di men sa ke l vle. E mwen menm jiska mentnan m ap di l. On nèg m pa kwè yo te ka fòse w pou rantre nan yon bagay ki gen André Michel, ki gen Nenel Cassy, ki Major Michel, Edmond, tande, Edmond Supplice Beauzile chita Boston avèk yon telefòn, li pa gen 2 Ayisyen k ap soutni l, Edmond Beauzile nan tout reyinyon pou yo mete kiyès k ap prezidan. Oh! Touye m la. Touye m la. Touye m la. Non, touye m la, mesye. E sa ke m di nou, menm jan nou wè Abinader, gen anpil san ki gen, ki kontamine, ki gen sida, k ap rantre nan teritwa a, ke jodi an la, on jèn gason, on jèn fanm ki respekte tèt ou, si w al nan lopital, si w gen pwoblèm san, ou dwe kesyone ki san ke doktè ap vann ou, paske doktè ayisyen yo voye achte san an Dominikani, san yo voye a, si gen 27 pochèt, nan 5 premye pochèt yo, ou jwenn 3 ki gen sida. Sa vle di ou pa ka konn konbyen ayisyen ki gen sida. Si se pa mò sida y ap touye nou, paske pa bliye, se yo menm ki gen laboratwa k ap pwodui medikaman pou nou menm sèlman, e se yo menm k ap voye san ki gen sida ba nou, ke pèsòn moun pa janm pale de sa. Ou konn sa ki pi fè m mal? Gen jounalis k ap fè pwomosyon pou bagay Montana ke yo konnen pèp la pa vle, men jounalis sa yo pa an mezi avèk tout medya sa, pa an mezi pou l ap kesyone. E pochèt san ke y ap kenbe sou fwontyè ki gen sida yo? Ann fon batay sou li pou ke nou fè ministè travo, alò sante piblik pran desizyon pou ke yo stope bagay sa. Pa genyen, sa pa enterese yo paske yo menm, depi yo jwenn posibilite pou yo viv byen avèk fanmi yo, tout peyi a mèt pouri avèk sida. Men sa k peyi a. Ayiti livre. Peyi a tounen yon paswa. Se gade m gade Okay, Macron gon bato ki vin avèk militè fransè sou sòl papa Desalin nan. Militè fransè! Ou ka di sa w vle. Kote yon Ayisyen kapab wè yon militè ameriken? Tande byen wi. Pa ipokrizi, Ayisyen ki dwa di a m pa wè w ri tèl bagay, tèl bagay. M wè w devan anbasad amerikèn. Militè fransè? Nan vil Okay? Sou Pòdèkay? Ap okipe de espas ki pou di men ki kritè ki genyen pou travèse perimèt sa, sou sòl papa Desalin nan. Mesye, quand on parle de souveraineté, dignité, nou kòm pèp, men sa pa egziste ankò. Sa pa egziste ankò. Men tande byen, si sa ap pase nan peyi an, Ou wè m rete nan mikwo la toujou. Sa m ap fè la? Nou tout ta dwe mouri. Men kòm, tonnè kraze m, m ap touye nan mikwo a, m ap ret la. Ou genlè fou mèt la, m ap ret la. M p ap touye tèt mwen tou. Mwen menm ou genlè fou mèt la. Touye tèt, ou fou, m ap ret la papa. Mande Dye padon. Nan degwenn nou. M ap rive nan yon nivo, pèp la gen pou l soulve mache pran nou grenn pa grenn. Paske si tout fwa sa, si tout sa yo ap pase, padon, si tout sa yo ap pase andedan peyi a, se mesye, mesye dam sa yo k ap fè politik nan peyi sa depi aprè depa Jean Claude Duvalier ki mennen Ayiti la a, se yo k mennen n la a, se yo k mete n nan eta sa. E se de, e se kont yo pou n batay. Se pa kont militè fransè a ke w wè sou teritwa non, ou p ap ka batay kont li. Men se kont nèg ki mennen n la a ki koz yo rive la a. Se kont mesye sa yo pou batay. Pa responsabilize blan an. Men se moun ki ouvè vant peyi a bay blan vini nan kondisyon l ap vini an. Se kont moun sa yo pou batay. Bagay la konplike. Bagay la grav. Li plis ke grav. E se jan de moun sa yo. Lè w genyen, pa egzanp, padon. Lè w genyen yon ti vòlò, yon ti vòlò tankou Moïse Jean Charles, ki pran yon desizyon pou fè yon alyans paske l wè pèp la vle yon moun. Men l fè l paske l bezwen kraze moun nan. Pandan pèp la ap bat bravo avèk tout kè li, li kanpe l di l ap sipòte avèk tout nanm ni, konviksyon yo fèt sou sa, se nan menm moman w pral bay pèp la pi gwo kou nan do. Nèg tankou Moïse Jean Charles, pèp la dwe pran l, al sou chandmas la sou plas konstitisyon an, sou plas papa Dessalines ansanm avè l. Ou dwe pran l, mete yon poto kanpe byen dwat, epi w mete yon kòd ou mare nan de pye Moïse Jean Charles, ou pandye l tèt anba. Jiskaske san desann nan tèt li, fyèl li pete. Peryòd, ou fè yon sakrifis devan pye papa nasyon an. Paske w se yon trèt a la nasyon. Depi w se yon trèt, ou itilize non papa Dessalines pou w bay pèp la kou, de fèt yo dwe sakrifye w devan papa Dessalines. Peryòd. Pa di Bèto kriminèl non. Sa koz m di nou. Pou mwen mesye! M t ap dirije, tande, m t ap bò kote yon prezidan ou di mwens yon prezidan ke pèp la chwazi. Ki di m Bèto, mwen bezwen pou akonpanye m. Pou ede peyi sa konnen stabilite, jwenn lapè. M ap toujou le chef de l'Etat. M ap respekte w paske se pèp ki ba w pouvwa. M respekte w. Men m ap di w chèf, ban m al fè yon kout pat pou m kouri dèyè kamera Info Bertho a, pou m fè yon ti pale nan mikwo Info Bertho a, pou m mande la grande famille Info Bertho, èske yo dakò pou m al bay yon bourad avèk yon prezidan ke pèp lan chwazi, ke nou te bay sipò, pou ke n al mete lapè, stabilite nan peyi a. Ou wè depi pèp, depi platfòm YouTube Info Bertho di m wi, le jou menm, m di w gade, ou gen yon grenn sèvis pou rann tèt ou. Sa w mande m vin fè a, le mond antye gen dwa di gon grenn bagay k ap tann mwen. Prizon avi. Paske m pral di yo, fè yon fèmen sou dosye peyi Dayiti, kesyon bagay dwa zimen nan peyi a fon ti poze sou li. Kite lè m fin mete lapè, n a reprann sou dosye dwa zimen an. Dwa zimen pa egziste nan peyi Dayiti. Dwa moun pa, yo pa respekte sa yo rele dwa zimen an. Men pou ke mwen soti de espas dwa, vyolasyon dwa zimen an, vyolasyon sistematik de dwa zimen, il fo ke nou banalize konplètman lavi dè zimen k ap banalize dè dwa zimen. Ha papa, ou pa ta fon ide. Mande Dye padon monchè. M t ap di prezidan gade. M ap bezwen tan materyèl, kamyon, bakolodè, zam, manchèt, rach. M ap bezwen tout. Paske, menm jan Valery Numa te di l, gen moun ki dwe nan palè nasyonal, gen moun ki dwe nan laprimati, gen moun ki dwe nan penitansye nasyonal, gen moun ki dwe nan simityè de Pòtoprens. Enben mwen, se moun ki dwe al nan simityè Pòtoprens yo, se yo m ta pral mete pou ou. Tonnè kraze m, m t ap fè w gon seri de moun ki pa t ap janm la ankò pou peyi sa konnen lapè. E si w pè prizon, si w pè mouri tou, w p ap fè l. M tou di nou sa klèman. Mwen menm m di nou, si nou pa gentan ban m boubout avan mwa de septanm k ap vin la a, nou pa benyen ban mwen ankò. Nou pa benyen ban mwen ankò. Paske l ap fou mèt la. Paske gon kote n ap rive avèk peyi a, m pa pral met ke dèyè do m. A wi, franchman. Gon kote n ap rive, m p ap bezwen boubout. Franchman, m ap rete, m ap tou relaks, m di Bondye, bon, se konsa w te voye mwen. Bon, yo mande yon boubout, yo pa ban m boubout la. Finalman, m konnen m se moun, la chair est faible, vrèman, m ap bezwen boubout. Wi, m t ap bezwen boubout. Men si toutfwa, se konsa w vle m rete, M te gen boubout deja. Ou fou? Mwen menm m te gen boubout, wi. M te gen boubout, papa. M te gen boubout, wi. M te gen boubout. Mwen menm, oh, m te gen boubout, papa. E konn manyen mwen. M te gen boubout ki konn manyen mwen. Nòmalman. Oh, mwen m pa yon bèt. Pa yon bèt, m te gen boubout ki te konn manyen mwen. Rete. Mwen menm mèt la, fè respè non. M te gen boubout ki te konn manyen mwen. Ou konprann mwen? E, franchman, e, franchman, ayayay. Franchman, bagay la grav, wi. Bagay la grav. M te gen boubout ki te konn manyen mwen, men, e gon kote m rive, se le syèl. Se chwa, e chwa sa ke l fè pou mwen. E m pa konnen. Paske si m mande boubout, m di, men ki, nou konn ki stil de boubout ke m vle. Nou wè ki boubout ke m renmen, nou wè ki boubout k ap nan stil mwen. Si avan mwa de septanm, avan fèt mwen, fèt mwen 26 septanm, nou pa ban m boubout la, nou mèt kite boubout nou, kite boubout nou. Kite boubout nou. Kite boubout nou. Bondye ap pwoteje mwen, Bondye ap pwoteje mwen pou m pa tonbe nan pyèj. Lachè fèb vre wi. Yo dwa pa ka rete konsa pou m pa souke kò, paske tout moun ap souke kò, ap grate kò, tout moun ap fwote kò. Mwen menm gon kote m ap rive papa. M gen dwa pa ka kenbe ankò wi. M gen dwa pa ka kenbe ankò. Konprann mwen? Paske jèn gason ou ye, ou a tout san w sou ou, ou a tout jèvrin ou, konn sa vle di le fait que, men franchman, li bay tèt chaje. Li bay tèt chaje wi. Se konsa. Men se yon fason pou m di nou ke nou pa kapab kite peyi a kontinye konsa. Nou konn moun yo. Nou konn moun yo, mesye dam. Nou konnen l mèt la, nou konnen l. Nan ki yon peyi, pèp ap mouri, moun ap mouri, mesye dam. Se moun k ap mouri. Dwe gen de moun ki pou stope vagabon sa yo k ap ki ouvè vàn sa nan peyi an. Mezanmi, Pòtoprens santi, Pòtoprens pouri, li salte labou. Peyi an pa gen espas menm pou nou fonksyone menm non. Alò pou moun kanpe pou ap goumen pou kontinye kenbe peyi an nan sa? Oh le ciel! Papa m nan ki nan syèl la, ou pa ta touye yo pou nou, touye yo pou nou non. Menm jan Ti Lili ale, mesye, papa, mesye. Ayayay, mesye. Mari Ti Lili a, ou kòman rele? Salopri sa ale. Ayayay. Anthony Barbier, fatra sa, zo l pa bon pou fè bouton ankò. Ti Lili, lè konsa l fin desose. Le ciel! Ban nou bourad papa m nan. M pa yon kriminèl, natirèlman, paske m leve nan gran lakou, m leve nan mitan granma mwen, yo aprann mwen renmen moun. Men papa m nan, m ap mande w, m ap priye w an gras. Pete fyèl yo non papa. Men avan yè la, ou pran Paul Denis pou nou. Oh mesye, ou pran Paul Denis. Voye l nan lanfè dwat. Ah papa. Voye l ale dwat pou nou. Voye l ale dwat pou nou. Paske gen de fatra ki pa dwe pami nou ankò. Mwen menm, se Bondye. Bondye m nan m toujou priye w, lè m mande w bagay ou ban mwen. Ou konprann mwen? Lè m mande w bagay ou ban mwen ni. Fè m leve maten an la a, nouvèl ke m resevwa pou mesye dam mwen yo rele m Ayiti, pou yo di m Bèto, e André Michel kouche, li pa leve. Nenel Cassy kouche, li pa leve. Don Kato kouche, li pa leve. Ariel kouche, li pa leve. Beauplan, André Michel, Marjorie Michel, Schiller Ludor, kòmsi, Aristide, kòmsi, m tande yo di m, men 150 moun 86 yo ki kouche yo pa leve yon sèl kou. Nan menm lè, nan menm moman. E m t ap di Bondye, ayayay! Ou renmen pitit gason vre? Ou renmen pitit gason? Ou renmen nou? Men Aristide la fè twòp tan. Oh, Bondye! E kòm m ta di w, nèg ki fè mal yo, yo kòmsi dire de vi yo plis pase lòt moun k ap fè byen. M manke konprann lavi. M pa vle ofanse Bondye, men kèlke pa, m anvi poze kesyon tou. M pa konn si repons la ap fasil pou mwen, men m anvi poze kesyon. M anvi poze kesyon paske bagay la konplike. Bagay la di. Bagay la di. E m vle fè pèp la konnen tout sa k ap fèt la, se de konplo. Se konplo k ap manniganse sou tèt peyi a. Se konplo k ap manniganse pou nèg yo detwi peyi a. Se konplo ke nèg ap manniganse pou nèg yo fini avèk ti rès sa k rete a. E dènye remak mwen, dènye sa k rete a, se pi gwo mòso a. Pi gwo mòso a, se sa ki gen nan sousòl peyi Dayiti. Wi, e sa ki gen nan sousòl peyi Dayiti ke yo bezwen pran. Ou konprann mwen? E ke yo bezwen pran, men nou menm moun. Mwen menm m di, m di, ou konprann sa m ap di? An verite Bondye. Si yon etranje bezwen pran sa k gen an Ayiti, an nou pran l ansanm. M anvi nou pran l. M ta renmen wè Latòti genyen yon vwa tèrès ki soti Pòdepè pou rive Latòti. Onètman, nou kapab. Si nou gen tout richès sa nan peyi Dayiti, gen lajan kapab fè l. Ke peyi k ap vini yo, ke alò milyadè k ap vini yo, ede nou fè sa. Mesye. Ay! Bagay la terib. Bagay la terib. Ann fon ti tande kòmandan Guy Philippe, n ap tounen nan kèlke minit. Kòmandan Guy Philippe. Système nan m ba w garanti. pati, sistèm nan panike, sistèm nan pè. Senatè, wi ou non? M pral poze yon kesyon la, wi ou non? E m konnen ke w se yon nèg, menm si bagay la, lè w fè yon erè, ou rekonèt ou fè yon erè. Èske Ariel, èske Ariel tante rele w pandan l deyò la, l pa ka antre pou l pale avè w? Pou l mande w negosyasyon. Dispoze, disponib pou m pale ak tout moun. Si prezidan Aristide vle rele m, m ap pale avè l. Si premye minis Ariel Henry vle rele m, m ap pale avè l. Si tout ansyen prezidan, nenpòt moun ki vle rele, m ap pale avè l paske se devwa m kòm moun ki di l anvi lidè, kòm moun ki di l anvi solisyon pou peyi Dayiti a, pou m tande moun sa yo. Omwen, m a aprann de erè moun sa yo. Omwen, petèt yo kab tou gen yon konsèy yo kab ban m pou fè m konprann yon bagay ke m dwe pa konprann. Wi, si Ariel Henry rele m jodi a, m ap pale avè l. Si Moïse Jean Charles prezante nasyon an ekskiz li a betiz li sot akouche la, èske w prè a kolabore avèk li? Premyèman m vle di tout moun m tande bagay ki nan lari a mwen menm m pa okouran e se pa mwen ki mete l deyò. Konvèsasyon mwen menm ak senatè Moïse Jean Charles mwen pa mete l deyò e dayè nou te 4 sou liy nan, w ap wè ke m di m ale, m rakwoche e nèg yo kontinye ap anrejistre. Donk m pa konn kòman konvèsasyon m avèk senatè Moïse Jean Charles fè rive nan lari. M pa t ap janm fè l konsa, m panse ke l pa bon jan l fèt la. E si senatè Moïse Jean Charles ta vle pale avè m jodi a, li pa menm bezwen, m konnen li menm, li konnen li p ap menm ezite, l ap rele m e m ap pale avè l. Nenpòt moun ki vle rele m, ki vle pale avè m nan, m ap pale avè l. Se devwa m pou m fè l pou peyi m. Kòman revolisyon an wè koulèv 7 tèt e plis 2 tèt la? Da nou menm nou ret klè, bagay sa pa pral okenn kote, gade pou wè tout moun ki ladan l yo. Se menm non n ap tande depi 50 an yo. Menm, menm yo menm nan. Yo pa menm gen ladesans, ni skripil pou yo ta eseye ba w lòt moun, lòt jenn moun, lòt bagay. Yo ba w menm non yo ke n ap tande depi konbyen tan yo. Donk mezanmi, ki kote bagay sa? Bon se moun sa k lage n nan yon twou, jodi a se yo n al chèche ki pou nou retire n nan twou a. Men se yon dezòd. Donk, m konnen ke sa pa pral rive okenn kote, ke pèp ayisyen an p ap pran sa. N ap mobilize nou, n ap kanpe, e n ap defann sa pou n defann la. Revolisyon ap mache byen, pèp la reponn, nou bezwen rès moun ki endesi yo, nou bezwen yo pou yo mobilize, pou yo avanse ansanm avè nou. Pou nou kraze sistèm sa ki ajenou, sistèm sa ki ozabwa, sistèm sa ki pa kanpe sou anyen ankò. Si se pa t fòs represiv li, si se pa t kriminèl yo te kontwole anndan polis nasyonal la, lè konsa pèp ayisyen an t ap jwenn wout li. Mwen aprann ke genyen Des registres ki pral sòti nan tout komin, nan tout departeman, nan tout katye, nan tout seksyon kominal pou des volontaires ki vle adere ak revolisyon an. Kilè n ap kòmanse enskripsyon sa yo pou moun ki vle adere? Li kòmanse deja. Li kòmanse deja, nou gen moun nan tout depatman deja ki pral nan tout komin, ki pral nan tout seksyon kominal, ki pral pale ak moun, ki pral pale ak jèn yo, ki pral pale ak peyizan yo, ak granmoun yo, pou nou di n ap pran Ayiti nan men semèn sa a. Se nou menm Ayisyen ki pral deside pou Ayiti. Ayiti nou vle viv tankou moun e se nou k pou fè l. Wi, sa kòmanse e m panse m pale avèk responsab yo, yo di m yo panse ke nan 90 jou y ap gentan fin fè tout peyi a e tout peyi a ap konprann kisa k revolisyon an, kote nou ye jodi a la e kote nou vle rive avèk Ayiti. Si yon moun bezwen, si yon moun bezwen adere senatè kisa pou l fè? Èske gon telefòn di rapid? M pral mande, m pral mande pou, m panse ke depi w vle adere tou, le fèt ke w rele nan yon emisyon w pale, ou bagay ou se deja ou manm revolisyon an, le fèt ke w kab kanpe, ou defann ide revolisyon an, ou di nou pa vle Ayiti ret ak moun, nou vle Ayiti granmoun, se deja ou deja adere a revolisyon an, le fèt ke w fè tankou moun Kanada yo, Ou manifeste, ou di non, ou pa vle bagay caricom sa, ou deja anndan revolisyon an, men se sa l ye. Kèlkeswa kote w ye a ou kab adere, ou kab patisipe, ou kab kore revolisyon an. Moun ki nan dyaspora yo l ap difisil pou yo vin adere, vin siyen yon kèlk fòm, men nan dyaspora yo kab ede nan pale nan radyo, nan di administrasyon Biden nan, si w kontinye ap fè dezòd konsa ak Ayiti, nou p ap vote w, nou p ap vote demokrat. Vòt ayisyen an sipoze kondisyone. Yo pa kab panse ke wi vòt nou. Menm jan nèg jwif yo negosye vòt yo, menm jan nèg mizilman yo negosye vòt yo ap bay gouvènman ameriken an pwoblèm, fòk ayisyen aprann negosye vòt ayisyen an. Nou pap fè kado l. Nou pap fè kado l. Kisa Frize te fè pou koukou konsa? Fòk nou negosye vòt nou. Senatè, si w ta gen yon dènye mo pou w ta di ak jenès lan, ak moun k ap koute w la e ki pral koute w, se pa dènyè rankont ke n ap genyen, men se kisa l t ap ye silvouplè? M t ap di yo yo mèt kwè, yo mèt kwè ke n ap jwenn Ayiti ke yo espere a. N ap batay pou nou kite yon pi bon Ayiti pou yo, yo menm k ap soufri Brezil, Chili, Sendomeng, Etazini, Lafrans, tout kote, Kanada, epi ki vle rantre nan peyi yo, ki ta anvi viv nan peyi yo, ki ta anvi vin granmoun nan peyi yo, ki ta anvi vin mouri nan peyi yo, n ap asire n vin kite peyi sa a pou yo. Bon, lè w ap gade sitiyasyon pèp nou, lè w ap gade Ayiti, li menm nan Konsèy dè Nasyon, sa l ye, lè w gade kijan peyi a ap fini depi kèk tan, n ap fè bak, n ap fè bak san kanpe, pèp nou nan mizè tèrib, ekstrèm. M panse ke se sèl yon revolisyon pou fèt, non sèlman yon revolisyon jan moun konnen l la, men yon revolisyon nan tèt nou, nan mantalite nou, nan nou menm Ayisyen, pou nou wè kòman nou kab retire Ayiti nan sa l ye a la. Donk m panse ke tèm nan, mo revolisyon an, li di sa l di a. E gen anpil moun ki toujou wè revolisyon kòm yon bagay, ki panse revolisyon vle di priz de pouvwa oubyen asote yon pouvwa oubyen yon koudeta. Men nou menm nou konnen ke revolisyon an ale pi lwen ke sa, l ale pi fon kon sa. E pou l kab dirab, fòk ou byen fè l e fòk popilasyon an aksepte l, konprann sa l ye. E se sa n ap fè jodi a la an Ayiti. Nan tout diskou, ou toujou ap aklamo de lideyal desalinyen nan, filozofi Desalin nan, emèjans Desalin nan, malerezman ki te asasine le 17 oktòb ki pa t gentan enstore le vrè sistèm politik ayisyen e se sa k kondwi nou nan katchouboumbe sa a. Ki lyen ki genyen ant revolisyon w ap pwone an ak ideyal Desalin nan? Bon, e si w tande, tout tan m ap pale, m toujou pale pou yon Ayiti k vin pi jis e pi egalitè pou pitit li. E ou konnen ideyal Desalin nan, se te jistis sosyal ki te baz, ki te sant pwogram Desalin nan, batay anperè a t ap fè a, se te pou tout Ayisyen te kab viv nan peyi yo avèk yon ti kal dinite, avèk, bon, lè m di yon ti kal dinite, avèk dinite e an tout desans pou Ayisyen te kab viv granmoun. E non sèlman li te fè l pou Ayisyen, li te fè l pou tout lòt pèp, tout lòt moun ki santi y ap kraze yo nan yon kote, ki si yo te esklav depi yo pile tè Ayiti a, donk yo lakay yo, yo an tout libète e tout kyetid. Donk ideyal desalinyen an, e bon, m pa wè kòman pou yon Ayisyen pa ta santi li fyè de Jean Jacques Dessalines, gason sa a ki dayè ki fè yon bagay nan listwa, pa gen lòt moun k ap janm gen posiblite pou ki pou fè l. Gen de bagay yon nèg fè nan listwa e pa gen moun k ap kab egale l ankò, donk se sa k Dessalines. E donk m panse ke se pa amou pou lidè sa e sitou pou ideyal li a, pou sa l te kwè, jistis sosyal, e tè pou tout moun, travay pou tout moun, e donk m pa ta kab, nou pa ta kab pa epouze ideyal desalinyen an. Senatè Guy Philippe, nou konnen ke Dessalines pa t pataje, alò, Pétion, Boyer, Christophe, mesye sa yo pa t pataje menm filozofi avèk Dessalines. Pou kongrè Akayè te fèt, Dessalines kòm lidè, kòm inisyatè, li te deplase l al kontre mesye yo. E san deplasman sa, nou pa t ap ka fè le congrès de l'Arcahaie ki ta pral ba nou le premye janvye 1804. Piske ou s on Desalinyen e w toujou aklame l, e èske ou prè a bay advèsè politik ou ki te konbat ou, advèsè politik ou tou oubyen ke w te konbat jounen jodi an pou n sove sa ou rele revolisyon sa a ke w ap pwone a? Donk w ap wè ke nou te toujou di mouvman an ouvè pou tout moun. E nou montre, nou bay prèv, nou pale avèk tout moun ke moun te panse ki te ènmi nou, ènmi politik nou, oubyen advèsè politik nou, nou pale ak tout, nou chita e nou diskite avèk, pa egzanp, Doktè Claude Joseph, nou diskite avèk senatè Moïse Jean Charles, nou diskite avèk prèske tout moun nan tout klas politik la pou nou wè kòman nou te kab chita e ede Ayiti soti nan twou ke li a la. Donk, wi, nou prè pou nou chita ak tout Ayisyen. Nou prè pou nou tande tout Ayisyen pou nou wè kòman nou kab pot trankilite tounen nan peyi a, pou nou kab jwenn lapè sosyal e pou Ayiti kab monte sou ray devlòpman. Ki wòl jenès ayisyèn sa, alò ki wòl jenès la nan revolisyon sa a e ke w ap pwone an e kisa w atann?